E, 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 sa w gen w ap kouri konsa? Sa w gen w prese konsa? Fon ti poze, fon ti poze. Gade videyo sa pandan 2 minit e m panse l ap sèvi w. Enben, ou menm, ou ta renmen sispann pran manti nan men mennaj ou oubyen yon moun k ap ba w manti lakay ou, madanm ou, enben, lè l ap sòti, li pa janm vle di w kote l prale, si toutfwa w ta renmen konnen l ap fè pachat sou ou, enben, vini m moutre w. Ann ale, ann ale, m pral moutre w kòman w ka kontwole sa. Lè l ap sòti, li pa menm bezwen di w ki kote l prale, enben, ou menm w ap ka idantifye nan ki pozisyon l ye lè l ap pale avè w e telefòn nan men w lan ka di w men ki kote madanm ou oubyen mari w ye nan moman w ap pale a san w pa bezwen deplase ou menm. Enben, ann ale! Men pandan w prale, sonje m toujou di w, n ap pote pou videyo yo chak jou, men pa bliye swiv nou sou TikTok, follow nou sou TikTok, pataje videyo nou yo, ba nou like lan pou plis moun ka wè l e pou n ka kontinye travay. E an pasan tou, klike sou pwofil mwen an, w ap wè link YouTube mwen an nan deskripsyon pwofil mwen an. Klike sou li, al ba nou love lan sou YouTube pou w ka toujou jwenn videyo yo pase sou YouTube nou poste videyo ki pi move toujou. Ann ale non, ann ale! Enben, jan n toujou di l, pou n kòmanse, men kisa w ap fè. W ap toujou gen pou telechaje WhatsApp sa, ki se WhatsApp Plus, e Blue WhatsApp, oubyen w kapab telechaje FM WhatsApp, oubyen w ka telechaje tou GB WhatsApp pou fè sa n pral fè la. Enben, men nou menm n ap itilize Blue WhatsApp Plus, men ni si w poko telechaje l, ou ka gade, w ap jwenn yon videyo nan sou kanal YouTube nou an ki se Jacques Tech, w ap jwenn yon videyo ki pale sou kòman w kapab telechaje youn nan WhatsApp sa yo byen fasil. Enben, n ap antre sou li. Men ni, lè w antre sou li, pou w fè sa m pral di la a, prete atansyon, si w jalou, ou pa bezwen fè l. Donk, jan m te di l deja, se fason w kapab e mete kontwòl sou moun sa a lè l sòti si l pa vle di w. Enben, pou fè sa, anvan moun nan deplase kote w ye a, w ap pran telefòn li an, w ap fè yon jan, se mennaj oubyen madanm, mari, ebyen w ap fè yon jan, ou di l prete w telefòn li an pou w fè yon apèl. Ou prale, w ap klike sou non l, w ap desann anba nan ti senbòl sa a anba a, kote pou ta dwe ta tape mesaj lan, w ap klike sou li. Epi, lè w fin klike sou li, w ap wè yo ba ou plizyè bagay, tankou yon fichye yo pale de dokiman, kamera, galri, odyo, pèyman, salon, lokalizasyon, epi kontak. Enben, men kisa w pral fè, ou prale, w ap klike sou lokalizasyon. Lokalizasyon, w ap wè map lan, li gentan moute. Lè map lan moute, men kisa w pral fè kounye a la, sa se tout telefòn, tout aparèy ki disponib nan zòn kote m ye an, ke yon moun ta dwe kapab lokalize. Enben, men kisa w ap fè, ou p ap pataje lokalizasyon an dirèk non, e w ap wè yo pale de envoyer votre position actuelle précis à 8 mètres oubyen 7 mètres. Enben, men kisa w ka fè, ou prale, w ap klike sou pozisyon aktyèl lan. W ap klike sou li epi w pataje l avèk moun nan. Donk, lè w fin, alò, ou pataje sou telefòn ou an. W ap voye lokalizasyon sa sou telefòn ou an. Lè w fin voye l sou telefòn ou an, men kisa w ap fè. W ap siprime lokalizasyon an, mesaj sa, ou p ap pran supprimer pour tous non, w ap pran supprimer pour moi. Epi ou efase l sou telefòn moun nan, men mesaj sa gentan rive vin jwenn ou. Lè mesaj la rive vin jwenn ou, kounye a la, ou pral just ale nan WhatsApp pa w lan, epi w ap ouvri WhatsApp pa w lan, w ap klike sou lokalizasyon an. Enben, lè moun nan deplase l ale, nenpòt kote l rive, nenpòt kote l ta ye a, depi li nèk ouvri WhatsApp li a, entènèt li a konekte sèlman, li toujou pati avèk telefòn li konekte. Depi l ouvri WhatsApp la nan pozisyon l ye a, epi telefòn ou an, w ap klike sou lokalizasyon, mesaj lokalizasyon ki te rive sou telefòn ou an, epi w ap wè l ap di w men nan ki pozisyon entèl ye nan moman an. Si w vle, ou ka swiv li, ou ka al gade kisa l ap fè. Enben, gen yon dezyèm pwosesis kòman w kapab aktive lokalizasyon an ankò pou w kapab monito, alò pou w kapab siveye moun nan a distans, espyone moun nan, men nou p ap fè l nan videyo sa, n ap fè l nan yon lòt videyo pou ou. Anplis de sa, kòm ou se moun nou renmen anpil, nou pral montre w yon lòt aktis ki vrèman enpòtan ke nou kapab ede w. Enben, men kisa l ye, ou prale, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo anlè a. Men ni, ou prale sou 3 ti pwen sa yo, men ni, w ap klike, gon mesaj ki moute talè, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo anlè a, ou prale nan paramèt. Enben, lè w fin ale nan paramèt, ou prale nan kont epi sekirite. W ap wè anba a yo pale de verifikasyon an 2 etap. Lè w klike sou verifikasyon an 2 etap lan, ou kapab aktive verifikasyon an 2 etap lan, se pou pwoteje kont ou an. Pou pwoteje kont ou, si toutfwa yon moun ta vle pirate WhatsApp ou an, enben, w ap nèk aktive verifikasyon an 2 pwopriyete a. Anvan moun nan pirate WhatsApp lan, gon mesaj k ap vin jwenn sou telefòn nan k ap di w, tèl telefòn, tèl mak, nan tèl pozisyon ap eseye konekte sou kont ou an, èske se ou? Si se ou, w ap aksepte, si se pa ou, w ap refize, y ap mande w pou konsilte aktivite moun nan ap fè a. Epi w ap just antre yon pin de 6 chif la, epi w ap aktive l. Epi nenpòt, fò w bat pou sonje l tou, nenpòt lè w ap gen pou reaktive WhatsApp ou ta dezenstale l, depi w pa konn kòd 6, alò, depi w pa konn pin 6 chif sa, ou p ap kapab aktive WhatsApp lan sou telefòn ou. Ebyen, medam, mesye, se dik sa yo nou te pote pou ou jodi an. Donk, nou espere ke w te renmen l. E n ap gen pou n tounen pou yon pwochèn videyo. Men pa bliye n toujou di w pou ankouraje nou alò ak sa n ap fè an, w ap gen pou w abòne avè nou si toutfwa w renmen kontni an, pataje videyo nou yo, like yo, kòmante, e si toutfwa w ta renmen nou fè yon bagay pou ou tou, yon videyo ke w bezwen, ou ta bezwen nou fè l pou ou, ou mèt kite l nan kòmantè a, epi n ap fè videyo ke w bezwen an pou ou. Medam, mesye, au revoir, à la prochaine.